Wè lè m al Ayiti men, m ta renmen, si yo ta, si y ap kidnape m, ou konn ki kidnapin m ta renmen? Kidnapin dominiken. Oh! Gade bon bagay misye di mesye, poukisa w di bagay sa a? Kidnapin dominiken frè. Ou pa wè jan yo t ap depase a dominiken yo? Monchè, bagay sa a yon pwoblèm li ye patnè. Misye di bagay sa a, li pa t ap ka. Monchè, lè m parèt, m double lang mwen la. E yo soy dominicano. Wi, mesye, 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 mesye. Sa k pase, sa k pase, sa k pase? La, m pa konn, mesye, sa k pase? Sa k regle, mesye? Mesye, m pral ba nou news. Ba nou, Koko, ba nou. Mesye, talè a m al nan telefòn madanm mwen. Oh, pou wè non madanm mwen met pou mwen. Ki non? Oh, m sezi mesye. Mwen e sèl mwen ki gen madanm sa. Ki non l mete frè? Ki non l mete? Mwen madanm mwen mete My King ti pwen ti pwen. My King ti pwen ti pwen? Ah men l vle di yon bagay monchè. Li vle di konplete monchè. Kòman sa mesye? Li met My King ti pwen ti pwen ti pwen. Li vle met kong nan monchè. Oh! Ah monchè mesye m pa konprann. Sa sa vle di My King Kong. Oh! M pral tiye l.